la, frè m, m ap kite l menm non, apa. Yo, ou gen chans wi nèg, m ap pase sou lajan la m pa wè l menm. Enben se pou mwen l te ye, men nou pa ta ka wè kòb la papa, se pou mwen l te ye. Ah, m pa ba w manti, lajan an 50 50 wi frè. Non monchè, m pa ka ba w nan kòb la monchè, ou konnen m gen pwoblèm. Men kay mwen la m potko ka peye men m pa ka ba w nan kòb la non papa. Ah monchè, bon jan m raz la monchè, ah monchè 50 50 brother, 50 50. Ah monchè, m pa ka ba w nan kòb la men kote di sa pou m ba w la de la men. 50 50 frè, 50 50 bro. Men m ap ba w 20 dola men, m ap ba w 20 dola. Dja si se 20 dola m ap kite men. Ah monchè, m ap ba w 20 dola men. M ap kite, dja m ap kite. M ap kite, m ap kite. M ap ba w 20 dola men. Yo men, nan tan di sa papa, m pa ka jwenn yon kòb pou m pa mete nan soulye m non frè, bon m mete kòb la la papa. Sere men, sere. Fò m sere men. Paske nan mwa desanm sa la, depi w jwenn yon kòb frè m, vòlè ka pran l nan soulye w mete. Ann ale papa, nou p ap rete frè. Waw! Sa k gen menm? Yo, m santi m pati vant mwen ap fè m mal wi menm. Se vre menm? Genlè m gon twalèt menm, sa w panse, gentan fè ti tann mwen la menm. Ebyen m ap tann ou frè, e twalèt la non papa. Mwen tann mwen la wi, pa deplase non frè. M p ap deplase monchè, w mèt ale men. Ok, m ap tann mwen la menm. Ya men, m ap tann ou wi papa. M ap vin, m ap vin. Pa rete non frè. M ap vin, m ap vin. Vin rapid wi papa, m ap tann misye la menm. Yo, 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 yo. Yon dil cho m gen la frè, yon dil cho. Ou pa gen bagay nan men w? Ki bò w ye la? An nan blòk la? Yo, tcheke m kounya tande frè. Yon bòdè fòkè m ansanm avèl nan wout la menn. Misye jwenn yon pouchon lajan menn. M di l pou nou separe l, misye pa vle. M di misye 50 50 li pa vle, m di 50 50 li pa vle frè. Gade, misye abiye tou de nwa. Se bèl gran manch ki sou misye tande. Gade, w ap wè n ap pase sou ri Kap 3 a. Enhen, enhen. Enhen, kote chak lè nou toujou pase la monchè, bon konnen ri a deja mafya w ye monchè. Ebyen ok ok, m pa ka pale ankò anpil paske m te di misye nan dwat m ale. Misye pa gen kontwòl mwen tande. Tchaw. Misye ap fè makak pou li jere m lajan, l ap di m konsa li pa ka jere m. M ap wè, l ap pèdi sak, l ap pèdi krak. Ey, mesye m pale nou. Mesye nèg yo sa mesye, pale nou mesye. Se pa sou mwen mesye, jan nou ye, jan nou fre la mesye, nou pa ka pa gen bagay sou nou. Nou pa gen anyen nan men nou non frè, nou pa gen anyen nan men nou. Mesye, bon, depi maten m pa gen anyen mesye, menm blanch men maten m poko manje anyen non mesye. Nou pa gen anyen nan men nou frè, nou pa gen anyen nan men nou. Bon, men nou kite, bon, pran telefòn sa pou papa. M pa gen anyen non frè, m pa gen anyen non frè. M pa gen anyen. Mouche gen bagay mesye, kou mesye, kou mesye. Ey mesye kou. Tèt mare nan. Yo! M manke mouri la wi nèg. E pa sèl ou menm non men nou manke mouri misye tap tire nou wi papa. Yo, misye se ti talbè wi, kou l fè konnen nou gen lajan nan men nou menm. M pa konn kòman misye fè konnen men lye kote m mete kòb la wi menn, men lye kote m mete kòb la menn. Kounya mèt akèl ap pral mete m deyò wi menn paske misye pran kòb la sou mwen papa. Yo, m pa prete non frè, m pa prete non frè, m ale wi menn, m ale menn. Rele m tande frè. Ya menn, m ap rele w papa. Misye mete mesye. Ay, pa t gen anyen nan men m jodi a la m te sèvi mesye. Yo men. Ay, gen la frè. Yo m pran respè w frè. Pa t gen anyen nan men m te sèvi jodi a la non frè. Ah monchè men, m wap plede rele m konsa men. Ou pa te sipoze. Sa frè, m pa janm pap sèvi ak li menm la frè. Yo, se sa, si lapolis wè nou menm. Pa manti non frè. Foure frè. Ay sa n ap fè. Yo. Wap plede rele m, rele m, rele m, rele m menm. E si ou e nèg la poko te menm ale menm wap plede rele m konsa wi frè. Non monchè ou konnen bon, ba yo, ba yo, ba yo, si lapolis pa tou fò nou gentan mete sa cho pou nou gaye. Bon mwen m pa chita e pa la pa zanm non frè. Ebyen mete bagay nan menm non. Nou ka bon anpil non. Kèt men, m bezwen ti bredjenn wi menn. Fò m ta rive kote ti bredjenn paske jis kounya m poko reyalize sa k pase m la non menn. Fò m rive kote a misye menn. Mete bagay nan menm non monchè. Mete bagay nan menm frè. Bon, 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 mwen pou nou fè yon deal monchè. Mete bagay nan menm monchè. Monchè, bon, mwen gen manch la frè. Bon, machin sa chè wi frè. Ban m youn ankò, ban m youn ankò.